Bonjou, bonswa entènèt. Jodi a m kontan pou m rejwenn ou nan yon lòt videyo ankò. Non pa m se Peterson Chery. E pa bliye, avan ke nou kòmanse a anrejistre videyo a, de sa n pral pale a, m ta renmen ke ou rann nou yon sèvis pou ke nou avanse avèk chanèl YouTube lan. Donk m ta renmen ke ou pataje videyo a, ou like paj lan, epi tou ou kite yon kòmantè anba videyo a. Sa ap itil nou anpil pou ke nou avanse. Paske a chak videyo ke nou pral lage, m panse w ap jwenn li si ke ou aktive e klòch notifikasyon an. L ap ede w anpil paske videyo nou yo, yo vrèman enpòtan, yo gen bagay k ap itil ou, yo gen anpil konsèy. Nou pale sou yon pakèt videyo, videyo kote ke pou gen pasyans, kòman pou kreye yon bagay, e kreyativite, oubyen yon pakèt lòt videyo. Donk sa ap ede nou, ap ede w e grandi e nou menm tou, l ap ede nou. E pa bliye abòne avèk chanèl la, paske se sa k ap itil ou e jwenn anpil videyo lè nou lage yo. Donk jodi a, nou pral pale de emosyon. Emosyon, jan w konnen l deja, se yon bagay ki fè anpil, anpil ravaj kòmsi lakay èt imen an. Donk jodi a nou pral pale de emosyon, kòman pou ou kapab, nou pral prezante w karakteristik, 5 karakteristik ki kapab prezante, ki kapab fè ou kontwole emosyon an lakay ou. Paske yon moun k ap viv, m kapab di depi se moun ou ye, ou gen sa k rele emosyon an. Paske otomatikman emosyon an li menm, li parèt oubyen ou genyen li, donk li kapab fè w anpil erè, li kapab fè ke ou divize, ou fè yon pakèt bagay ke ou menm ou pa t panse ou te ka, ou t ap fè. Donk, premyèman, nou pral pale ke de panse. Donk, emosyon an, pou kontwole li, ou sipoze kontwole panse w. Ou sipoze kontwole tout sa w fè oubyen reflechi avan ke ou aji, jan moun yo konn di l la. Il suffit que depi w kontwole emosyon w, depi w kontwole panse w, avan ke ou fè yon bagay, ou panse, pa egzanp, si w pral yon kote la, ou panse l, ou panse, di kèt m pral fè tèl bagay, oubyen m pral, bon, ok, m pral fè yon kay, yon egzanp konsa. Donk, m kontwole panse a, m reflechi avan m fè l, yon aksyon pa egzanp, m pral fè yon aksyon. Ebyen, aksyon sa m pral fè a, depi m reflechi avan m fè l, donk, li ka, panse m ka di m, m pa fè l, oubyen panse m ka di m fè l, l ap pozitif oubyen l ap negatif. Se de bagay, se de bagay sa yo. Donk, li enpòtan pou ke w kontwole e panse a e nan emosyon an. Dezyèm bagay nou pral prezante w, konfyans. Donk, se 5 bagay n ap prezante w kòman w kapab kontwole emosyon an lakay ou. Konfyans, konfyans an swa. Donk, depi w gen konfyans an swa, li ede w kontwole emosyon w. Donk, nòmalman, si pa egzanp m pral fè yon bagay, m kwè sa m pral fè a l ap bon, m kwè sa m pral fè a m p ap fè erè ladan l, oubyen m p ap deranje kèlkeswa moun li ye a, donk se youn nan bagay k ap ede m nòmalman e mwen kontwole e mwen kontwole emosyon an. Donk konfyans an swa se yon bagay ki ede moun anpil nan sa k rele kontwòl de lemosyon. Donk fòk ou gen konfyans nan ou menm lè w pral fè yon bagay kòmsi pou di ke sa m pral fè a l ap bon. Twazyèm bagay nou pral prezante w, nou pral prezante w konesans. Donk sa w pral fè a, otomatikman ou pa gen konesans ladan l, ou pa konn sa w pral fè a, donk w ap trè emosyonèl nan sans lan. Pa egzanp, w ap wè ou anlè anlè, w ap wè pa egzanp sa w ap di a, w ap manke ladan l, donk ou sipoze kontwole sa yo. Ou dwe gen konesans. Pa al fè yon bagay san ke ou pa gen konesans de li. Donk nòmalman, sa yo ap itil ou anpil. Sa se twazyèm pwen ke nou pale sou li de konesans nan kontwòl de lemosyon. Katriyèm bagay se bon sans. Bon sans li ede moun nan anpil nan kontwòl de lemosyon. Chak fra m pral fè yon bagay, m sipoze gen bon sans de sa m pral fè a. M sipoze, kòmsi pa egzanp, m te leve yon bon maten la, oubyen tèt mwen pa t twò nòmal, oubyen m te mal dòmi, jan moun yo konn di l lan. Donk, nòmalman, m annik rete konsa, m annik m pran lari a, san m pa reflechi, san m pa gen bon sans mwen, ebyen m al fè bagay la. Ebyen, nòmalman, ap gen anpil erè. Ap gen anpil erè, p ap gen sa k rele kalite. Lòske n pale de kalite, kalite se yon bagay ke lè m prezante, pa egzanp, m ap fè yon travay, m fè l avèk kalite. Se pa nan sèlman travay. Gon ekip bagay w ap fè nan reflechi, nan pran priz de desizyon. Pa egzanp, tout sa yo, yo reji de kalite. Otomatikman l sòti avèk kalite, moun nan ap renmen l, epi gade, anfèt, w ap wè ou menm w ap satisfè de sa w fè a. Konprann? Donk, bon sans lan, li konte anpil. Donk, sa se katriyèm bagay n ap prezante w nan kontwòl de lemosyon an. Donk, nòmalman, nou pral prezante w senkyèm bagay pou n fini. Donk pa bliye, nou t ap pale talè a, nou t ap pale de 5 bagay pou kapab kontwole emosyon an. E senkyèm bagay, li se pasyans. Pasyans, tout sa w ap fè, ou sipoze gen pasyans ladan l. Donk gen anpil moun ki pa gen pasyans. Gen anpil moun, pa egzanp, bon, li deside la, li p ap, li pran la, l kouri. Li pral fè yon bagay la, gade, li pa bezwen menm prepare l, li kouri. Donk videyo sa m ap prezante w la la, m prepare l anvan ke m vin fè l. M pa vin fè l nenpòt kòman. M pa vin fè l kòmsi m ta di w, m annik rete konsa, li vin nan tèt mwen, m enpwovize, m al fè l. Donk sèt, gen moun ki enpwovize, yo tonbe egzakteman nan nòmal yo. Yo tonbe nan egzakteman sa moun te atann ke yo ta bay. Nòmalman. Men, il suffit ke ou, kòmsi m ta di, ou prepare sa w pral fè a. Donk, sa se pasyans. Pasyans lan, li enpòtan. Fòk ou gen pasyans, fòk ou gen kontwòl tout sa w fè. Donk, sa se senkyèm bagay ke n t ap prezante w nan videyo jodi a. Pa bliye, Chanèl YouTube la se pou ou li ye, li pa pou mwen, li pou nou tout. Pataje videyo a, like paj la, epi kite yon kòmantè anba videyo a e pou kapab jwenn e videyo yo, aktive klòch notifikasyon an, a chak fwa ke n lage videyo, w ap jwenn videyo yo. Pa bliye, chanèl YouTube la m di l ankò, se pou ou li ye e w ap ede nou grandi avè l. Nou kontan pou n te ofri w videyo a jodi an, m rete kwè n ap jwenn ansanm avè w nan yon lòt videyo. Mèsi paske w ap aktive avèk chanèl YouTube la. M rete kwè n ap jwenn yon lòt videyo ankò. Bye bye. Mèsi. Ciao!